Nan leson sa a, nou pral abòde yon twazyèm e dènyè tip de kondisyon ki pou nou kapab klotire chapit sou estrikti kondisyonèl nou yo, ki se la condition ternaire. Alò, fòk mwen fè nou konnen ke la condition ternaire, enben, se yon tip de kondisyon ki ase konplèks e ke yo pa twò itilize. Donk, m ap prezante nou a tit endikatif, yon fason pou nou kapab konnen ke li egziste. E si toutfwa nou ap li yon kòd sous, nou kapab rankontre l ladan l pou nou kapab idantifye l, pou nou ka konnen kisa l ye. Alò, yon kondisyon tènè, enben, se yon kondisyon ki relativman senp a ekri. E se avantaj, se pi gwo avantaj li paske li senp pou ekri, men li pa toutafè fasil pou konprann. M ap pran yon egzanp. M ap kreye yon varyab, alò, de, twa varyab, pou nou kapab konprann. M gen x egal a 10. Oke? M ap kreye yon dezyèm varyab menm tip la, ki se y egal a 20. Answit, oke, y egal a 20. Mentnan, m ap kreye yon varyab max, simòm, maksimòm. Alò, nan kondisyon tènè la, nan kondisyon tènè la, m pral verifye, enben, si valè ki nan x la, li pi piti ke valè ki nan y la, m pral di, enben, maksimòm nan egal a y, an lokirans ki se 20. Oke? Donk, se sa m pral fè. Kounye a, m ap mete kondisyon an. Donk, nou pral wè kijan kondisyon tènè la li egzekite. Kounye a, men, oke. Pou nou fè yon kondisyon tènè, donk, m mete varyab mwen an, egal, mwen mete yon couple de parantèz, anndan l, m pral mete de varyab ke m bezwen fè kondisyon, m bezwen teste yo. Mwen di x, m bezwen verifye si x li pi piti ke y. Enben, anndan l, m ap mete x enferyè a y. Men, kòm se yon kesyon, m ap mete yon pwen dentèwogasyon dèyè l. Lè m fin mete pwen dentèwogasyon an, kounye a, m pral mete valè ki, ke varyab, valè ki pral stoke, ki dwe stoke nan varyab maksimòm nan, si kondisyon an vrè. Oke? Enben, si kondisyon an vrè, ki valè ki dwe stoke nan maksimòm nan? Se 20. Paske m di x pi piti ke y. Si x pi piti ke y, sa vle di se y ki maksimòm nan, ki valè maksimòm nan. Enben, lè sa, m ap mete y. Donk, y la, se valè ki pou stoke nan varyab maksimòm nan si kondisyon an, kondisyon ou mete la, li vrè. Oke? Depi kondisyon an vrè, m mèt di w sa a pa itil anyen. Men, answit, m ap mete de pwen. De pwen an, m pral mete valè ki pral stoke nan varyab la si kondisyon an fo. Si kondisyon an fo, enben, se x ki pral stoke nan varyab nou an. Se x ki pral stoke nan varyab nou an. Enben, m ap mete x, epi m mete yon pwen vigil. Donk, se konsa kondisyon tènè la, li fonksyone. Donk, li relativman senp a ekri, men li pa toutafè fasil a konprann. Donk, nou pral teste pwogram nou an. Nou di x egal a 10, epi y egal a 20. La nou poze yon kondisyon, nou di si x, si valè ki stoke nan x la li pi piti ke valè ki nan y la, enben, valè ki maksimòm nan, se pral valè ki nan y la, an lokirans ki se 20. Men sinon, enben valè maksimòm nan se valè ki nan x la. Nou pral wè sa. Enben la li dwe ban m 20, lè nou eseye afiche maksimòm, li sipoze bay 20. E nou pral chanje valè pou nou wè sa l ap bay. Donk, nou pral konpile pwogram nou an. Donk la, li pral di, l ap afiche 20. Lojikman, li sipoze afiche 20, paske, enben, valè ki stoke nan maksimòm nan, li, padon. Oh non, eskize, paske m pa t afiche, m pa mande pou l afiche valè ki nan varyab la, donk, padon. Donk, m ap mete maksimòm, m ap afiche varyab nou an. M ap afiche valè ki nan varyab la. Ok. Donk, si m konpile l, l ap afiche 20. Efektivman, se valè maksimòm nan se 20. Mentnan, si m ta retire valè ki nan y la, m mete 2, pa egzanp. Enben, kounye a, sa l fè, li pral verifye kondisyon an, li pral wè x, x pa pi piti ke y. Men pito, x pi gran ke y. Enben, lefètke x pi gran ke y, paske si w gade byen, x egal a 10, y egal a 2. Enben, l ap sote sa, l ap mete valè sa. L ap di, enben, maksimòm egal a x, an lokirans, ki se 10. Donk, si nou konpile l, l ap make 10. Egzak. Donk, se konsa kondisyon tènè la li itilize. Donk, nou kapab eseye konprann li. Jan m di nou sa, se pa yon kondisyon ki trè ki itilize fasil. Yo itilize l, men se pa fasil. Donk, bon, pou lè feneyan, ou kapab itilize l paske, wè, li relativman kout e li senp a ekri, men li pa toutafè fasil a konprann. Donk, an gwo, se te sa. Donk, nou fini avèk chapit sou kondisyon, sou estrikti kondisyonèl yo. Donk, nou te aprann anpil bagay. Donk, nou te wè kondisyon an, li pèmèt ou egzekite yon pòsyon de kòd san ke òdinatè la pa oblije li enstriksyon yo, li egzekite tout kòd la yon sèl kou. Donk, gen plizyè tip de estrikti kondisyonèl. Nou te wè la structure if, else, ki siyifi si, sinon. E nou te wè si nou gen plizyè kondisyon n ap teste, si nou ap teste plizyè valè sou yon varyab, nou kapab itilize else if, otan de else if ke nou vle. E nou kapab itilize la structure switch, ki gen anndan l de case, e osi nou te wè, enben, fo ke pou nou kapab, lè nou mete yon enstriksyon case, aprè chak case nou dwe mete yon break pou òdinatè la pa egzekite enstriksyon ki vin aprè l la. E nou te wè tou, fòk gen yon enstriksyon, ou ka mete yon enstriksyon default ki ranplase else nan estrikti if, else if ke nou te aprann itilize yo. Donk, se sa. Donk, nou fini avèk chapit sa. Donk, nan leson ki vin aprè a, nou pral abòde la notion de boucle an pwogramasyon Java.